Bon. Mezanmi, kòman nou ye la? M wè gon dosye la, m tande dosye a, depi lè m fin tande li, gade m malad. M gen lafyèv frison. M pran kabann, m pa ka leve depi m fin tande dosye a. M konnen nou pral di m, ki dosye li ye Fizibwa? Ban m dosye a. Bon, dosye a, se ke mwen tande Prezidan Michel Martelly manke souflete chèf de la polis la. Ouch! Byen m tande dosye sa, li fè tout kò lestomak fè m mal. Ban m repete ankò. Prezidan Michel Martelly manke souflete nouvo chèf de la polis ayisyèn. Oh! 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 Men sa son wonte nasyonal! Oh! Premyèman, ou chèf de la polis. Msye Martelly son prezidan li ye, but li toujou on sivil. Se konsa, li toujou on sivil. Le président du peuple, l'homme du peuple, on sivil. Ou menm ou se chèf de la polis! Mwen, m pa byen chèf de la polis, men on prezidan ou vin souflete m, m ap tire w. Sa m pa kache di w sa. M ap touye w, epi y ap di m, Fizibwa touye on prezidan. Se sa l ye. Le respect avant tout. Nan tout sa w ap fè, le respect avant tout. Ou p ap janm tande yo di w Obama manke souflete le général whatever. Manti! Ou p ap janm tande Obama, se manti! L ap respekte l pa la respè. On prezidan, se on prezidan l ye. Se sa l ye. Èske w ap janm tande yo di w Michel Martelly manke souflete Andresol? Se pa vre. Andresol se yon chèf ke l ye. Ou konprann? Li p ap pran boulchet nan men prezidan, e prezidan p ap janm oze vle souflete l. Men m pa konn non chèf lapolis la. Orelyen, Orelyen, I don't give a fuck. Konprann? Dan la mezi ke w chèf, wi chèf wi, ou pral kite yon sivil souflete w. M pa byen fucking konn non w menn. Konprann? M pa byen konn non w. Paske lè w tande sa, se yon wonte li pou tout pnh. Pou tout fanmi pnh la. Whatever sa k isi, sa k lòt bò, tout kote, se yon wonte li ye. Lè w chèf, ou fucking chèf nèt! Ou chèf, ou chèf nèt. M ap pèdi chèf mwen an, men m ap ret chèf ak dignite. Avan yon prezidan pral rele pou l anvi souflete m, what the fuck wrong with you? Me? Ah, kill you on the day, motherfucker. God bless you. God bless your soul, 'cause you fucking dead. Boom! Prezidan manke epi tou nan mitan moun ankò. Ah monchè. E jeran prezidan w ye. Kòm kwa prezidan e mouton chèf de la polis, se jeran l ou ye. Li chwal li ka galope w jan l vle, san dinite. Enben m pito pa fucking chèf de la polis monchè. M pito pa chèf menm. But fò m ret avèk dinite m. I don't give a fuck pou prezidan or not. Lè m tande sa, sa fè m, sa fè m mal. M pran kabann, mwen kouche. Paske ou pa ka on chèf de la polis pou m tande on prezidan ap oze. Prezidan ka pale. Of course you, ke prezidan ka pale. Konprann? Ou ka pale, ouvè djòl ou di sa w vle. Bon, dan la mezi ke w vin ranni devan m, m ap fout ranni devan w tou paske m se yon chèf avan tou. Je suis le chef de la police! Fò! Chèf de la police, ban m chèf de la police. Epi pou prezidan an vin, paske li k ban mwen, li vin fè frekan. M gentan fè gang mwen lontan la, anpann mwen, m gentan, epi m la gang mwen avè m tou. Zam a la men, e mwen k chèf, je suis chef de la police. Tout nèg k ap ba w sekirite yo, e mwen k chèf yo, se prezidan, bon, mwen je suis chef de la police. Frekan. Ou fè m malad monchè. Ou fè m pran kabann. Nouvèl ou a fè m pran kabann. Ki kaka sa? Ki kaka sa? Ki kaka sa? Pou prezidan Martelly manke souflete le chef de la police nationale d'Haïti. Sa son souflèt li ye pou tout polisye an jeneral. Monchè, mete gason sou ou. Se vre, sèt se prezidan ki ba w djòb la, yo ki ba w pozisyon an. Men ou pa fèt pou tounen yon ti chen akoz de yon pozisyon. Non, fò w ranmase karaktè w, ranmase karaktè w. Paske lè nou tande sa nou menm kòm nan, kòm dèzòm m p ap repete, sa fè nou mal. Paske gen yon ekip lòt pou sa fè w mal, sa yo di, a monchè, sa fè lapèn, sa fè mal. Sa sonnen mal nan zòrèy nou. Paske ou ta sipoze reprezante se le PNH. Konprann? Wi, yo ta di wi, prezidan rele sou chèf de la polis la, men chèf de la polis replike! Li kanpe djanm! Wi. Konprann? Men non, nou tout se ti sousou. N ap kite moun krache nan figi nou jis pou pozisyon. Bann nan gèt manman n. Prezidan manke soufle ti chèf de la polis. Who the fuck is the chef de la police anyway? I don't fucking know his name. Do you know his name? I don't know his name. I don't know him. Who the fuck is the chef de la police? What the name? Aurelis? Yee. Oh, fuck you, motherfucker. Stand up for your, stand up, motherfucker. Shit.